E, jan m wè la, mesye, ta sanble m pran poto. Dat m ap tann manzè la, l pa janm ko parèt toujou men. Jan m wè a la, ta sanble m pran poto men. Oh, yo, sa k gen la apa? Oh, bon jèn, sa k gen, bon jèn, sa k gen? Nèg poze apa. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nèg poze apa. Sa m ba ou menm? Ah, nèg la, papa, nèg. Just poze. Solo, solo, solo. Gen yon frè konsa apa. Ki bò sa? Monchè, bòdè men, yon randevou m gen la, patnè men, m ap tann manzè la. E m la lontan, wi, patnè men. E vre, pa di m ou pran poto apa. Monchè, jan m wè a la, m ap swiv la, m ap swiv toujou, patnè. E sa ye menm. M ap swiv pou m wè. Mwen konn nou sou menm bato la, apa. Sa k pase? Ak on lady m gen randevou la tou, bòdè. N ap amize nou la. Ou konn bagay yo men, ta bay tann manzè pi ba la. M ap panse m la avè w, bòdè. Monchè, kòm nou pa wè lontan, pou n dyaloge, bòdè. Ay, cholo, apa. Alèz. Oh! Sa m wè la? E pa e de zanmi yo te epi tou lè de ap pale avè m. Bonswa. Bonswa. Cheri, sa k ap fèt? Kòman w ye? Anfòm la bèl. E kreyati a? Se nan wout la. Oh, m ap tann ou lontan, cheri, m ap tann ou lontan. Sa k pase? Kòm ou te gen randevou avè m jodi a, e pa kote m vini espesyal. Bèl madam, fon ti avanse pi pre cheri, fon ti avanse pi pre. Ay, ou m t ap tann la, ou m te manke. Bèl w ap bèl wi, sa k ap fèt? Bèl w ap bèl wi. Ay, menm cheri, m la lontan m ap tann ou wi. Bonjou. E di m, sa fè lontan menm cheri, m ap pale avè w, ou pa janm ka konprann mwen. La, m ap andire soufrans lan kòm pi dous. Panse m poko pran. Pa twò bèl konsa jodi. M ba li. Ke pa di m non, ou rekonèt misye? Wi, misye ap pale avè m lontan. Wi, misye ap pale avè m lontan menm. Chè, avanse m fon ti pale avè w. Avanse m fon ti pale avè w. Fon ti pale avè w. Yes, sir. Ok. Misye se bon patnè m, ok? Se jis, m gen randevou avè w, epi m parèt la, m wè l kanpe, epi jis m fon ti kanpe avè l, epi lè m fini, m okipe ti kenbe konvèsasyon pi long ansanm avè l. M pa t konn sa. Mwen tou lè de ap pale avè m. M pa pou evite diskisyon, n ap rekoze avè m ankò epi sa fini. M pa ka nan diskisyon avè w. Misye se bon patnè m deja, e m konsidere w pral mennaj mwen. M pa ka nan diskisyon ak bon patnè m. E misye ap ban m chans pou m pase kanmenm. Ay, bon patnè. Wo, wo, yo, bòdè. Se yon fanm m renmen anpil, fanm m renmen anpil, e fanm m ap koze avè l lontan. Yo, ou pa di m ou renmen manzè, man. M renmen manzè plis ke ou, papa. Yo, ou pa konn kòman m fou pou manzè, man. Sa w deside, sa w deside, cheri a, sa w deside. Sa w deside. Deside pou nou rekoze avè m ankò, epi sa ki pase. Alèz, alèz. Cheri, ou te gentan konn tout sa m te ka di w. E ou konnen m renmen w deja. But, m te oblije jere. Oh, patnè m ou ye, brother. Patnè m ou ye, jere m, jere m. Lese fanm nan, brother. Jere manzè pou madanm mwen, bro. Jere. Pou mwen menm, m pa pral di w sesi, m pa pral di w sela, m pa pral di w manman. Paske dayè sa m santi pou ou a, m plis ke renmen. E dayè m renmen w sa, e m vle fè w viv sa. Sa m panse. Yo, poukisa w pa t ka mete mask la? Epi ou te di m ap pale avè w, ou te m alèz. Ou k ap pale avè m. Ou pa t oblije kite pou m ap dòmi, m ap panse avè w, tout sa. Men nou se de zanmi, nou pa gen pwoblèm antre nou. N ap antann nou epi. Antann de kisa ankò, cheri? Antann de kisa? M renmen w deja, ou konnen m konnen m renmen w deja, cheri. Oh, pwoblèm pi rèd. N ap antann nou epi just n ap renmen youn lòt paske m pa ka renmen nou toulède, m pa gen. Renmen avè m, cheri. E mwen k pou di w kòman m renmen w, renmen avè m. E ou menm dereje, sa posib. E kisa m panse de sa? Ansanm pou ou, e fè m se nan respekte m pa ka respekte w. Se senp, m bezwen fè w viv sa m santi pou ou. Dakò? Enben? de zanmi nou ye, m pa ka pran nou tou lè de. Sa? Cheri, ou konn tout sa k nan kè m, tout sa k nan kràn mwen pou ou deja. Dayè, pa jodi a m ap pale avè w, m ap pale avè w lontan. La ou ni m pa pral di w m renmen w, sesi ni sela. Ok, men, paske sa m santi pou ou, so, li plis ke renmen. Antouka, deranje, dezole. M p ap ka renmen avè w, paske jan misye lèd la la, si m al renmen avè w, m tou pèdi vi m sou plas. Ann ale, baby. N ap pale, bò. Shit, mesye, gade yon avantay nèg lèd genyen, man. Damn.